Pandan m t ap bale kounya m rele m vin kote l la. Kounya m Monchè, alèji pa fò tande. Oh Jezi. M pa konprann sa k ap pase ti gason sa ditou non. Jan l t on moun ki kòmsi poze, ki trankil kounye men pran li pran ti bout lokalite a nan men l. Pral yon pwoblèm. Kòmsi se t on bèl devan k te konsa. Hoo franchman, ban m rele l pou m pale avè l. Paske pa gen anyen k fèt san dyalòg, li la avè m lontan, li pa t nan eta sa. Adjès. Junior! La madam. M pale w. Men mwen patwòn. Fon chita la m pale w. Sa k pase w? Pa gen anyen non madam. Di m sa k pase w, di m sa w gen. Pa gen anyen ditou non. M santi m gon bagay. Ban m di w, bese vwa w. E pa nan lari w ye ni e pa grann sa w fè zen dèyè. Dakò, eskize m madam. Ban m di w yon ti bagay. Ou wè lavi yon moun, lavi yon moun fò w met prensip ladan l. Avan m pa t twouve w pètiban konsa. Avan ou pa t demiplè konsa. Si se rete w pa anvi rete ankò, just di m. Ok? Avan, lè w te fenk vini ou t on moun ki te trè saj, trè respekte. Kounye a m pa konn sa k pase w, ou depase lè bòn. Ou depase limit ou. Ou konprann? Donk, si w pa alèz oubyen gon bagay ki pase, just di m, oubyen si w pa vle te di m. Madam, m pa. Paske, ban m di w yon bagay. Lavi w se ou pou met prensip ladan l. E pa moun ki pral met prensip ladan l pou ou. Pa gen moun ki pral rete pou yo ba w respè. Se ou pou chèche respè tèt ou. E m ap aprann ou yon bagay pa gen moun ki te fèt pou genyen. Yon moun ou wè ki fèt li gen tout sa l genyen konnen paran l te gentan fè wout pou li. But ou pa ka rele lòt lan pou blaze l, pou klase l pou mayo ke l genyen. Yon pwochèn fwa sa repwodui ankò, sa p ap pa m p ap gade w byen ditou. Se pa t anyen non madam. M pa bezwen konnen si se yon bagay, si se pa t yon bagay. Ou antre nan vi moun nan, se kè l ou blese, se dlo w met nan zye l. Ou pa konn ki move moman moun nan ap pase. Chak moun gon move moman nan vi yo. Chak moun gon moman de depresyon nan vi yo. Ou pa ka rele lòt lan pou w ap blaze l konsa. Si w ap fè l kado de twa mayo kòm ou toujou wè l a yon sèl mayo, just fè l! Ou pa bezwen rele l pou w ap blaze l, pou w ap pale fò avè l, pou tout moun ap tande vwa w. Epi pwochèn fwa w ap pale bese vwa w. Modèl awogans sa w gen lakay ou a, li p ap bon pou ou pi devan. Antoulèka m twouve w trè agresif, m swete w chanje e m p ap pran sa ankò isit la. M fin pale wi, se sa m t ap di. Kòm lè a deja rive madam, m tou ale tou wi. Ale. Demen si Dye ve. Vini alè sèlman. Dakò. Mesye. Ah, se konsa madam nan pale avè m kounye a pou Black Dawens. Tout tan sa m gen nan travay la, misye nik parèt kounye a, l gentan ap trete m agresif. Tankou a, sa vle di m tankou yon lyon. M poko ap touche kounye a, ke zèl nan poko rive. M pral pran konplomis avèk 2 bandi. M ap fè bay misye yon leson. Apre misye fin pran leson sa, l ap respekte moun. Lè l antre nan travay yon moun, l ap konn kòman l sipoze aji. Fè nèg yo maltrete misye a kout baton. Sèlman m ap di yo piga yo pa blese l a kout. E m bat li avèk yon baton bezbòl. Yo kraze misye. Depi yo fin kraze misye, madanm nan p ap ka jwenn li pou l fè l travay. M ap wè si madanm nan p ap ban m valè lè sa. Kisa l te ye la pou misye poko menm parèt menm, gentan bay misye tout valè nan travay la, sa vle di Junior pa anyen ankò. Gentan ap trete m agresif. Sa di l ap pale non wi. Madam, ou abitye avè m, ou konnen m pa ka pale piti. M ap pale ansanm avèk li yon ti jan pou l ka tande m. W ap pale fò nan lokalite w, ou pa ka vin pale fò nan biznis mwen la. Men sa e travay mwen, madam. E ansuit w ap ensilte yon lòt de mayo l ke l genyen. Oh, Black Darwin. Kòman w ye? Sa k ap fèt? A pa depi jounen m fin tcheke travay la pou m pa janm kwaze w ankò, man. Monchè, ou konnen nèg la, ou konnen kote travay la, m ap travay. Kounye a, m pran de tou nan travay la, m travay maten, m travay apremidi. Ou konnen nèg bezwen kòb, nèg ap bouje. Enpòtan, enpòtan. E kijan w ap jere travay la menm? Èske dam nan byen jere w? Wi, li byen sèvi avè m, gras a Dye. Madanm nan byen sèvi avè m, li toujou ban m ti manje, toujou ap ban m ti rès manje, bagay sa yo. Madanm nan byen sèvi avè m, m p ap ba w manti. M te di w sa, m te di w manzè se yon bon moun li ye. Depi w wè m te fè l òf lan, li pa t ap pa. Wi, li byen sèvi ansanm avè m. Monchè, mèsi anpil pou travay sa. Wè ti djòb sa, gras a Dye, se pa ti djòb sa, m pa konn sa m t ap fè. Kounye a, e pou dòmi menm, kòman w jere dòmi an menm? Bon, e la m toujou dòmi jiskaprezan. Kounye a la m ap wè si m ta touche premye kenzèn m touche an, pou m ka lwe yon ti chanm kay pou m ka poze m pou m alèz. Enpòtan menm, enpòtan. Non, otomatikman ou fin touche la dja. Wi, depi m fin touche la, m tou lwe yon chanm kay. M tou lwe yon ti chanm kay, paske. Sa se, nòmalman, e premye pa, depi w fè premye pa deja. Wi. Aprè sa, tout bagay yo ap vin parèt fasil pou ou menm. Bon, m ap dòmi la, kè m tou ap sote, m pa vle pou mèt bay sa ta parèt yon lè pou l ta kouri dèyè m. Alèdi la, m ap. Bon, kilè m touche la? M priye Bondye m touche pi vit la, pou m ka lwe ti chanm kay mwen la, epi pou Bondye fè yon jès ansanm avè m, ou konnen. Bondye pa konn bay pen san sekou. Ya, n ap priye Bondye pou sa, menm pou mèt kay la pa vin jwenn ou la, ou konprann. Wi, non, m ap goumen kont tout bagay. Si m a gentan fè yon de twa jou dòmi la ankò pou anvan l vini, pou m gentan lwe kay pa m. Ok men, pa gen pwoblèm non. Pòte w byen men. Pa dekouraje ak lavi a. Non, m p ap dekouraje, bro, paske se yon pa an avan m fè la. E sa. M te pi mal, bon kounye a m ap travay. Gras Bondye. Ya, one love. Ok, mèsi frè m. Ou menm, Ricardo? E mwen menm menm, kè w pa bezwen sote, e mwen menm menm da. Ah non. La, e nan mache la m ta rankontre avè w vre. Kòman sa? Kòman sa? Ou pa t ap rankontre m, ou t ap toujou rankontre m. Ban m di w yon bagay. Pou ne pa di Ayisyen, nou menm lòm, kòman nou ye konsa? Poukisa? Depi kòmsi se nan moman nou an difikilte, nou bezwen yon moun, nou ba l tout tan n. Lè w te bezwen m pou m te bay ti patnè a travay lan pou ou an, ou rele m maten, ou rele m midi, ou rele m aswè, ou bezwen konn kòman m ye, tout bagay. Depi aprè lò, ou disparèt tankou yon kout eklè, m pa t janm tande w ankò non. Ou t ap wè m da, ou t ap wè m e se si m t ap rele w tou. Okontrè, tou dènyèman m rankontre avèk Black Dawens, li pale m byen de ou, li pale m anpil de ou, kòman ou sipòte l byen nan travay lan. Ou sipòte l byen nan travay lan, e m santi m kontan tou poutèt nan eta Black Dawens te ye, so m fè tout delijans m jwenn travay lan pou li. Vrèman vre, li di m ou pòte l, ou sipòte l byen, fason li konpòte l nan travay lan, ou pa ka pa sipòte l, ou sipòte l byen. Toulèka m kontan sa. Ok. Bon. Se yon bon moun, si m pa t pran l m t ap regrèt. Paske, bon, konsa tou m te gen dwa pa t regrèt tou, paske m pa t ap konn kiyès li ye. Li travay byen, li aprann vit paske gen kèk bagay li pa konnen ti mesye yo montre l. Li familyarize l avè yo tou. Bon, franchman, li respekte moun, trè respektye, bagay sa yo. Li resevwa moun byen. Ah, franchman, m pa wè sa m ka di pou li ankò. But m pa regrèt ke m te ba l travay la, m pa regrèt ke m gen yon moun konsa nan sen m tou. Ou konnen. Ok, se sa m t ap ret tann nan men w. Se sa m t ap ret tann nan men w etanke ou se zanmi m, m se zanmi w, so, e Black Darren se patnè pa m, li t an nesesite travay lan, epi m chèche l pou li, ou mete l nan travay lan, ou sipòte l byen. Se sa m t ap ret tann nan men l, m pa t ap ret tann repwòch nan men w de li menm. Ou konprann? Ou se zanmi m, mwen se zanmi w. Depi lontan w gon ti bagay lakay ou m pa renmen, lè w bezwen moun ou chèche moun. Non, Da, ou Non, amitye pa, non, amitye pa fèt konsa. M t ap toujou wè w, kilè m t ap wè w? E pa pa mouye, se pa mouye. M pa kwaze w la, so ou t ap kwaze m kanmenm. Swa m t al lakay ou oubyen m t ap rele w, ou t ap wè m kanmenm. M prese, pito m ale, pito m ale tande. Pa gen pwoblèm, Da. Sipòte l toujou sipòte l pou mwen. Kòm yon bagay la di konsa, pwovèb yo di konsa, si de montay pa konte, se fese li fò konn konte, tande m kwaze. Ou t ap toujou kwaze. Pwochèn fwa n a kwaze. Se pa mouye. Pwochèn fwa n a kwaze tankou de mòn. Toujou sipòte l pou mwen. Ay, se pa pou ou m sipòte l pou. M konnen, pou Bondye fè sa pou li. Pa konnen se yon poto misye ba nou apa. Non monchè, Junior pa ka ba nou poto frè. Junior konnen nan moman jan bagay yo ye, misye konnen. Men wè lè l ye menn. Junior konnen mafya pa fonksyone nan manti jwe. Eseye ba misye yon mesaj pou wè kote misye ye tande menn. Misye konnen, bon Junior konnen. Bon antoulèka m pap ba w manti, fò Junior tou peye m kat la tou. Fò l peye m apèl la. Apèl e tèks misye pou wè. Ba misye tèks sa. Ban m ekri misye pito. Lè nan lari yo pa renmen apèl. Ou genlè gon ti pwoblèm avèk misye menn. Oh jwè m pa ka gon ti pwoblèm. Si m gon ti pwoblèm ak misye jwè w ap konnen tou mwen. Mafya m ye mafya w ye. M panse lajan misye ap pote pou nou an. Nan moman w konnen mafya pa blo mafya, m pa ka blo mwen. Men m ta swete lajan misye pote pou nou men. Non, de tout fason menm ke misye pa pot lajan, jan pou l ta pote men misye konnen depi l rele nou, li byen planifye kanmenm kanmenm. Fò misye li menm, sa l ap bay la fò l bay li kanmenm mwen. Li ok men. Bon men m espere ap tann misye men paske bon pòch mwen blanch men m pa gen anyen men. Bon mwen m pa baw manti, m wè w gentan chita men m pa ka chita menm e misye m ap kontwole nan moman. E ba nou mesaj pou wè non sa l di. Sou misye l ye. Misye di m li prèske rive. An men misye ap vini monchè. Yo mafya. Sa gen la men. Byen monchè. Mèsi, mèsi pou chita anpil la men. Mesye e pa fòt mwen, m te gen yon ti kontraryete mesye ki fè m pa t ko rive sou nou. Men nòmalman nou konnen depi mwen di nou yon bagay, tout randevou m toujou si. Ta swete lajan w pote pou nou baz. Monchè w konnen m pa janm peye nou likid konsa. Lè m pa ban nou tchèk, m fè transfè pou nou. M pote yon dosye ban nou la, de yon pwoblèm genyen k ap pase m nan travay mwen. Talè, talè, talè. Chak jou yon dosye, san okenn lajan men. Kòman dosye fèt? Mesye, nou konnen lè m ap jere nou, m pa jere nou ti monnen. Nou wè sa m di nou an, m pral byen jere nou. Enben oke, pale. Men, sèl sa k pase, m gen yon pwoblèm nan travay mwen an. Ki pwoblèm li la? Gen yon ti nèg ki apèn vin nan travay la men, mèt travay la, se misye l genyen kòm okipasyon. Lè l pa mande l si l manje, si l brè ji, bay, m gen sipsyon se nan machin patwòn nan misye al lakay li pafwa, ki mete l nan boutout, paske kote l rete a machin patwòn nan p ap ka rive la. Ok, ban m di w. Èske w gen foto misye la? M gen foto misye, men m bezwen mesye pou nou bay misye yon leson mwen. Leson n ap bay misye a, nou p ap tiye l. Sa nou p ap tiye sa non? N ap kraze l. N ap kraze l andan. Ban m di w frè. Ayiti nan moman depi wè w gentan vin la. E kòmsi se non travay ou te vini ou vin depoze CV w. Ou wè sa m di w jwèt. A di depi w gentan vin la dosye a gentan nan men nou. Nan sa nou bezwen nan men w sèlman ba nou foto misye frè. Epi ankò ban m di w yon ti bagay. Wè ti aksyon lach sa yo nou pa fè yo. Nou menm nou la pou lanmò. Mesye men sa n ap jere mwen. Kòm ou bezwen frape ou bezwen nou frape misye, m ap tiye misye. N ap fè sa pou ou. Men nou menm nou plis la pou lanmò. Ti bagay lach sa yo nou pa fè yo. Mesye m ap jere nou. Lajan gentan disponib la. M gentan fè chèk lan deja. Pase m pral pase la, m siyen chèk lan. Epi menm kote m tou fè transfè a bak pou nou pou n al resevwa kòb lan. Ban m wè foto a. Men foto misye, mesye.